Bonjou tout zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou trè byen avèk Jezi. Jodi a nou pral bay yon ti konsèy kote tout medam yo, tout mesye yo toujou ap pale de yon sèl bagay, de move sant nan bouboun, move sant nan koulout. Jodi a nou vin fè yon ti pale de sa. M pa konprann sa k ka fè yon fi oubyen yon gason ap pale de sant, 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 sant. Sa vle di, si yon gason, yon fi ap pale de sa, sa di manke, travay la manke fèt. Travay la manke fèt. Sa m ta vle di e konsèy mwen ta vle bay nan bagay sa a, Lè yon fi oubyen yon gason fenk renmen, yo pral rankontre mennaj yo, yo toujou pran tan pou yo okipe kò yo, pou yo mete rad ki nèf, menm lè yo te gen rad deja, ni gason an tou, pou yo ka al rankontre paske de moun sa yo fenk renmen. Se menm jan tou, Lè w vin gen mari sa nan men w, ou vin gen fi sa nan men w, ou oblije fè menm jan tou, fò w pran swen tèt ou kòm yon fi, fò w pran swen tèt ou kòm yon gason. Paske lè mari a pou ou kounye a la, se lè sa ou sipoze pran swen kò w, lè madanm nan pou ou sipoze pran swen kò w pou move sant pa rete. Lè sa ou ka pèdi mari w konsa tou ou ka pèdi madanm ou nan koze bay move sant sa. Ok. So, si ou menm ki fi, ou konnen ou pral nan relasyon avèk mari w, ou sipoze ale nan badoum, ou benyen, ou netwaye kò w, ou pran tan w pou netwaye kò w, pou ou lave bagay la, pou clean de bòy ou, ou konprann sa m vle di w la. Lè moun sa al sou ou, l ap jwenn yon bon sant. Li pap janm jwenn ka jwenn yon move sant paske ou gentan pran sant kò w. Men si ou lave kò w, ou ka al nan badoum ou benyen epi ou pa byen benyen vre, jan w ta sipoze clean kò w la ou pa clean kò w, lè sa kounye a w ak mari w pral rive nan mezi pou nou fè bagay. Kounye a la, sant, moun nan ap pran sant lan paske ou renmen mari w fè ti bèf pou ou, ou pa byen clean. Lè ou rive nan moman bay ti bèf sa, depi ou anlè, depi ou ouvri, pa gen sant ki kache ankò. Tout sant lan pral nan tou nen moun nan, lè sa, moun nan pap gen yon vrèman kòmsi kè kontan ankò sa pou l te fè a, pou l fè l vrèman. Lè sa, menm lè moun nan ta bande l, ta sou sa vrèman, gen gason k ap reziye l yo fè l, gen gason an, li pap fè anyen ankò paske sant lan vin pèmèt ke li pa gen anyen l ka fè ankò. Ou konprann? Ou menm gason tou w al nan badoum se pou clean kò w, netwaye kò w. Ou menm ki fi ki konnen mari w pa gen ase tan pou sa paske mesye yo gen yon neglijans nan kò yo depi yo fin voye dlo yo benyen yo pa pran swen kò yo ta dwe pran swen yo. M pa di yo pa pran swen kò yo non, men fi yo plis kòmsi sou netwaye kò yo plis ke gason yo. Lè mari w antre nan badoum, antre avè l, benyen l, savonnen l, clean li, ou konprann, kale bagay la, netwaye l, ede l clean li paske ou menm ou bezwen l tou. Men lè moun, lè l pa clean nan, ou pap ka fè sa pou moun nan, moun nan kounye a li pral fè jalou, di w konsa ke se lòt gason genyen manti se kò l li pa pran. Yon moun sipoze netwaye kò depi sot anlè rive anba, fò netwaye lang ou, paske lang lan li sipoze netwaye depi ou wèl tou blan se ke li pa netwaye, netwaye zòrèy nou, ou konprann, tou nen ou, paske gen anpil moun wap gade anndan zòrèy moun nan rete sal, li plen kras, ou konprann, li sal, yon dlo ap koule ladann, kòman moun nan pral fè pran lang li pou met ladann? Lè sa ou pral di moun sa pa konn fè lanmou, moun sa pa konn anyen manti, se ijèn kò ou pa pran, ou pa pran swen kò ou. Sa pote anpil pwoblèm nan de moun ki renmen. Dèfwa moun nan santi ke li te ka kòmsi fè yon bon lanmou avèk moun nan, men nan fason kò moun nan ye, moun nan oblije kòmsi pè oubyen fè l avèk yon kè sote, pa gon vrèman lanmou k ka fèt vrèman. Ou konprann? Nou menm medam, lè nou lakay, mari a fon soti. Ou konnen depi de moun renmen, depi yo rankontre, moun sa yo toujou ap anbrase, moun sa yo toujou ap bo. Si w te lakay la nan maten, ou leve ou fin benyen, w ap fè travay. Ou panse, ou konnen mari w pral vini, Ou gentan kouri nan madanm ou fè twalèt ou, ou lave anba esèl ou, ou mete yon lòt ti frechè epi ou still ap travay distans pou l rive, l ap jwenn ou gentan fin fè sa, li menm li p ap konnen lè l anbrase w l ap jwenn tout bagay nòmal. Men si w ap travay depi maten, ou vini, moun nan ap anbrase w, ou pa di anyen, ou kite moun nan anbrase w e depi maten w ap travay vrèman, ou konnen se lòm nou ye, nou fèt avèk tè. N ap toujou gen sant. Fò w gentan netwaye w, kite moun nan anbrase, bay l ap pran yon sant kanmenm, moun nan p ap santi l alèz avèk sa. So, lè nou gen mari, nou gen madanm, fò nou pran swen kò nou, fò nou netwaye kò nou. Paske ou wè gason, gason se yon bagay ki vrèman frekan nan sans sa. M konnen mesye yo ka fache e yo pa bezwen fache, se yon bagay ki reyèl. Gason menm lè se madanm li, li nan kay avè l, l ap fè sa. Menm lè se pase l ap pase, menm lè se renmen l renmen avè w, l ap fè l. Ou konn nan relasyon avèk moun nan, moun nan ap ba w dwat, li met men l nan bouboun ou, l ap veye w kanmenm pou l met men l pou l santi l. Pou l santi l. Ou menm si w konnen w kòrèk, ou te byen netwaye afè w, te byen lave afè w, li mèt te fè l, li pa gen okenn move sant li pral pran. Ou menm ou pa bezwen enkyete w, ou pa tcheke pou sa, menm lè w wè, ou pa bay tèt ou pwoblèm pou sa paske w konnen ke ou anfòm. Men kounye a la, si w pa t anfòm, ou pa t byen lave l, w ap wont kanmenm, depi moun nan fè sa w ap wont. E gen moun ki fè l, fi yo pa menm wè sa, yo tèlman bagay la bon pou yo, de je yo fèmen, yo pa wè sa k ap fèt. E moun nan l ap fè l, l ap chèche yon fason kanmenm pou l santi l. Nan sans sa, medam, pran swen kò nou, mesye yo pran swen kò nou. Paske lè w pran swen kò w, se yon bèl bagay li ye. N ap toujou gen lanmou, ap toujou gen karès, ap toujou gon bo tanzantan paske gon bon sant. Ni gason pa renmen pran move sant, ni fi pa renmen pran move sant nan kò moun. Se pa paske moun nan se mari w, se madanm ou pou kite l pran sant bouboun ou. Pou kite l pran sant koulout ou, paske tout moun, ni fi ni gason, yo konn sant afè yo. Fi konn sant bouboun li, gason konn sant koulout li. So, se pa paske moun nan se pou ou li ye pou w ap kite l pran sant kò w, tout kò w ap pran sant kò w. Moun nan pa bezwen pran sant kò w. Menm règ ou genyen, ou avèk yon moun, moun nan pa bezwen konnen. L ap konnen w genyen l, men moun nan pa bezwen wè bagay konsa. Bagay konsa rete pèsonèl a ou menm. Moun nan pa bezwen wè l, ou pa bezwen kite moun nan wè san ki sot sou ou a, kilòt ou, kotèks la, sa moun nan bezwen ladan l. Ou sipoze pran swen sa tou, paske se ou menm ki mèt tèt ou, dèfwa w santi w pa ka wè l, men poukisa w oblije kite moun nan wè l? Sa vle di li pa fè sans. Medam, pa kite mari nou, mennaj nou wè san. Sa vle di sa pèsonèl, depi w antre nan badoum ou fin clean, jete l, ou pa bezwen kite l pou moun nan wè sa k sot sou ou. Sa ka koz moun nan kòmsi vin gon yon pèrèz, tankou menm lè pou l ta antre sou ou, e moun nan konn gen règ li tou, sant règ la ret sou li, depi moun nan parèt li gentan wè ke ou gen san, sa vle di ou pa pwòpte kò w. Ou konprann? Mesye yo toujou ap pale nan sans sa, medam yo, pran swen kò nou. Se pa paske nou pa pran swen kò nou, nou manke pran swen kò nou, paske mesye yo frekan nan sans sa. Se pa frekan tou si w pa pran fòm kò w, ou antrave. Ou konprann? Se ti konsèy sa mwen te pote pou nou maten an, zanmi m yo. Mwen di nou mèsi pou tout moun k ap koute m, ki pral ban m yon ti like, ki pral abòne avèk chanèl la. Mwen di nou mèsi, babay, pase yon bon jounen avèk Jezi. Babay.